la plus populaire de notre pays, là qu'il s'agit. Ça veut dire que l'ambassadrice, c'est l'impératrice, c'est la maman, c'est la reine. L'une des plus petites, mais en même temps avec caractère, avec fort caractère. À qui il s'agit, ma chérie? Détends-toi, ma fille. Bwè dlo sikre ou relax, ou bwè ti ji. Ou pa konn bwè kleren, non? Ou pa bwè kleren, si ou te bwè kleren, ou ta di bwè ti. Li pa konn bwè kleren pou dyab. Se yon jèn timoun li ye. E si l gen 18 an, l ka pran ti shot tou piti. Nan, men si l pa ka bwè kleren, piti. Oh! Kounya la, Ariana, relax ou, epi tou, demain, on s'en charge. Dakò? Ok, bon Demen se a 8 è, se a 8 è. Donk, sa vle di ke konbyen fwa w ap jwe demen? Non, se sèlman 5 match. Depi si m ta fè 3 match yo, m genyen tou le 3, m tou pase. W ap gen tou le 3. Demen sèlman? Demen. Men 3 match, 3 match yo, Ariana, se a e li ka 8 è lan? Non, m pa kwè se li ka 8 è lan. M kwè se dans ke m ap gen. Nan dans, l ap gen dans demen. Ok, ok, eskize m wi. Ki premye kòmsi vòt k ap gen? Ki premye match k ap gen menm egzakteman? W ap bezwen nou kòm sipò? Yo poko di a kiyès w ap jwe. Se yon tiraj ke y ap fè. Ou pa vrèman konnen sa k pral genyen demen. Se tiraj ke y ap fè. Sa k tonbe anba mòn nan, n ap pase yon bouldozè sou li. Ok, kounye a la, èske ou ka bay moun yon ti eksplikasyon de match yo, kòman pou yo vote? Premyèman, mwen gen link, kado a li menm nou gentan konnen kòman nou pral Li gentan eksplike m wi, pa anpeche l, yon ti jan fatige. Link la pral sou sit, pral sou bio House of Challenge. Li gentan la, li gentan la, li gentan la wi uncle. Li gentan la? Yeah, li ka poko disponib pou moun yo vote, men li gentan la. Ah men fò n al vote, fò n al vote rapidman, fò n al vote anpil. Yeah, bon, m kwè m genyen la wi, m te moute. Kòmanse, yo di ke ou ka, ou dwe kòmanse pou vòt yo ka kòmanse rechaje depi avan pou vòt yo. Epi nou ka kòmanse montre ke nou la depi byen bonè, men lè kòmanse ta, nou snipe. Ok, ok. Ok. Se trè byen, trè byen, trè byen, mezanmi, n ap motive.